Men 3 rezon ki kapab fè yon fi kite w. Koupe, ou mèt koupe l wi. Koupe l pou yo jwenn li. Premyè rezon, zanmi, ou pa ka gon fi nan vi w pou gen yon lòt fi sou kote. Lè fi sa konnen, bagay sa ka tèlman fè l fache, menm tiye l te ka tiye tèt li. Exact les garçons! Se premye rezon ki ka fè fi a kite w byen rapid. Dezyèm rezon, se lè fi a nan vi w epi pou alèz a tout besti l yo. Sa se yon bagay ki kraze relasyon pi vit. Exact les garçons! Zanmi, lè fi sa fin dekouvri konvèzasyon ou menm ak besti l yo, fi sa ap tèlman pale nan tèt ou, li pral menm goumen ak besti l yo. Sa w tande a, depi w tande li vin di w, bebe, jan m te fè w konfyans, ou menm ki fè m sa. Epi boum, relasyon kraze. Gade tenten John lage l la lage John. Twazyèm rezon, depi ou gen yon fi nan vi w, ou wè nan lòt fi, sa pral vin rann ou ensasyab. Exact les garçons! Sa w tande a ou pral vle gen yon lòt ti mennaj. Epi, sa k nan vi w la ou pral vin wè, ou pa ba l afeksyon ankò. Li menm tou, li pral vin pa okipe w nan relasyon jiskaske l jwenn yon lòt. Konsèy mwen gen pou nou mesye, kenbe ti mennaj nou, pa al chache twonpe l.